Paske si se pa nenpòtekwa non ki nan men w lan. Se pa bagay lemonn ka bay non ki nan men w lan. Pouvwa yo pwomèt ou a, se pa yon pouvwa m pa konnen au rang des ministres terrestres non. Ou pral gen klaksòn, ou pral gen kouman ankò, pa egzanp lakay nou, ou gade ou wè klaksòn, men pa menm gen kote pou nèg la pase avè l. La fè Bondye avè w. Lè sa a nou pral gen sa yo rele zèl nan do. Hein? Paske lè sa a ou p ap limite par la chair et le sang. Klaksòn pa w la alelouya se dè zanj ki prale avèk m pa konnen twonpèt sastwofòn tout enstriman yo se fanfà selès la ki pral jwe pou ou se pa ti klaksòn terès ay Bondye avè w n ap konkli w pou n di w kote w ye a w bon pa kite moun fè w pèdi yon privilèj konsa pou w ta wè au son de la trompette, olye se moun k ap chèche w pou se ou k ap chèche moun. Pale Bondye avè w. Si twonpèt la sone, ou gade w wè w ap chèche moun, sela siyifi w pa ale wi. Pale Bondye avè w wi. Kiyès la k ta renmen yon bagay konsa rive yo? M di Senyè fè m gras. An nou di Senyè fè m gras! Senyè fè m gras! Nou bezwen gras Bondye anpil pou nou atenn nivo sa a, pou nou jwenn pouvwa sa a k ap tann nou an. Nou bezwen rete sere nan bòd Senyè a. Humm nou menm ale lwen lakay nou, nou di konsa ke Hein Se militans yo pa menm pale de konpetans non enben Senyè a pran tout li menm paske se li ki gen pouvwa dans son omniscience dans son omnipotence hein se li menm ki kapab evalye w li gentan evalye w li konn kote lap mete w la lapè Bondye avèw li pap baw sak twòp pou ou gloire à Dieu ebyen rete kote w ye a. Ou vrèman vrèman byen plase. E Letènèl kite yon pòs ministeryèl pou ou. Hein pa nan ti mond terès sa. Hein Bondye avèw. Pa nan sa map gade la. Humm gwo machin chè anpil klaksòn pa gen wout pou pase ladan labou. Nèg la met paking li fè yo lave l, gen moun pou lave, menm kote l fin lave a, li poko parèt deyò a, ou pa menm rekonèt li a. Se pa nan, se pa la non Senyè a fikse pou ou. Ay Bondye ap vo wi. Rete anba zèl Bondye. Travay ak patwon sa. Soyez intelligent! Ay Bondye avè w. Soyez intelligent! Moun ki rete nan bòd Senyè a se sa yo ki entèlijan. Fè chwa entèlijan an, rete lakay Bondye. Maten an, nou ta renmen konnen èske w rantre nan bòd sa a deja. Ou rantre nan lach la? Bay Bondye avè w wi. Èske w rantre nan lach la deja? Kiyès ki la a ki poko rantre nan lach la? Li ta nesesè mezanmi. Lontan, ou konn kisa yo te konn di? Se tèt mare ki fè levanjil. Ebyen jodi a se nan. Se moun ki entèlijan k fè levanjil. Nou gen tout kalite moun kounye an. Dieu pa gen pann moun toutan m di sa. Menm jan avèk 2 bòs mason y ap mande a, mwen te ou m te kouri vini, m kouri vin bay non m. Lapè Bondye avè w. Si yo ba w randevou a 6 zè, si w te ka kòm kounye a tan pa bon, si w te ka leve a 5 è edmi w gentan la. Paske se pa ti monnen k pou sèvi w la a non y ap ba w glwa a Dye Hein l ap ba w sa milyon pa ka achte, sa anpir Trump lan pa ka achte, lapè Bondye avè w Hein Kote w ye a ou bon Ou gen yon gwo patwon Hein Ou gen yon gwo patwon, ou ap travay ak yon gwo moun Hein? Yon moun ki pwomèt ou lavi etènèl, menm nan ti bagay sou tè yo, li di w konsa ke ou menm ki kouri kite bèt ou, ki kouri kite m pa konnen kay ou, ki kouri kite, l ap ba w 100 fwa plis. Hein? L ap pran swen an, e pa bò isit, e dans l'au-delà. Alò kote w ye a ou bon. Mwen beni non Bondye pou sa. Mwen di l mèsi. E m swete w te ase reseptif kote w ap kenbe pawòl Bondye, w ap sezi pa w. Paske ou wè lè Bondye pale, atansyon, ou menm ou ka ap koute sa ou pa pran l, men nou chak ki la a jwenn yon bagay. Lapè Bondye avè w, ke Bondye beni w.